Nou wè ke se pa Bondye ki te separe l de lòm, men se lòm ki te separe l de Bondye. Anfèt, Bondye pa ènmi lòm, men se lòm ki ènmi Bondye. Sispann wè Bondye antanke yon tiran, sispann wè Bondye antanke yon diktatè. Alelouya. Bondye pa kont ou, Bondye se pou ou li ye. Dieu n'est pas contre toi, mais Dieu est pour toi. Donk maten an, ou sipoze repanti de manyè ke ou te konn wè Bondye. Bien-aimés frères et sœurs, merci de nous rejoindre pour écouter la parole de Dieu ce matin ou cet après-midi. La parole du Dieu véritable, le Dieu inchangeable, celui qui ne change pas. Il est Emmanuel, il est là avec toi. Nous ne parlons pas d'un Dieu, d'une religion ou d'un secte, mais nous parlons du Dieu qui a créé le ciel et la terre, le Dieu qui a créé l'univers. Alléluia. Le Dieu qui t'a créé, qui t'a formé. Oui, Dieu te connaît. Dieu connaît les projets qu'il a formés pour toi, projets de paix et non de malheur. Se pou sa jodi a nou vin di w ke Bondye ap rele w, Bondye renmen w. Lòske Bondye wè w, li pa wè peche w yo, li pa wè fot ou yo, li pa wè transgresyon yo. Men lòske Bondye wè w, li wè kreyati l ke li kreye a limaj li, ke li kreye nan resanblans li. Alelouya! Men malerèzman, Satan, ènmi an, li vle fè nou pè de Bondye. Li vle mete yon baryè antre nou menm avèk Bondye. Li vle separe nou de Bondye. Se baryè sa ke li te mete avèk, li te mete ant Adan e Dye dans le jardin. Se sa ke nou pral wè maten an. Nou wè ke kòman Satan pral separe lòm avèk Bondye. E jounen jodi an, se sa ke li vle fè. Li vle separe nou de Bondye. Lòske n ap li nan Jenèz chapit 3 vèsè 8 à 10, lisons. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu. Alors ils, c'est Adam et Ève. Ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, Où es-tu? Il répondit, J'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. J'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Mwen pè paske m peche. Mwen pè apwoche de ou menm paske mwen peche. Byeneme, m pa konn konbyen fwa ke ou al legliz epi ou tande pastè a, ou frè oubyen yon frè, yon sè, site ke yon peche ou te fè, site yon peche ke ou te fè, oubyen ou nan yon gwoup zanmi, oubyen ou nan gwoup, ou nan yon gwoup kèlkonk, y ap pale de peche, y ap di kite peche, y ap di yon seri de bagay, epi ou santi ou pè, ou santi ou san fòs, ou santi ou pa anyen, ou santi ou pa vo anyen. Ou pè. E konsekamman, a chak fwa yo pale w de Bondye, ou toujou vle fwi. Ou toujou vle fwi pou legliz. Ou toujou ap kouri pou legliz. Ou toujou ap kouri pou Bondye. Menm jan Adan ak Èv t ap kouri pou Bondye. Men malgre sa, Bondye pa janm sispann rele w. Bondye pa janm sispann vin di w, vin jwenn mwen. Alelouya. Maten an, Bondye ap rele w. Pe enpòt peche w yo, pe enpòt sa w fè, Bondye ap rele w pou retounen lakay ou, pou retounen nan mezon. Paske lòm se yon espri, byeneme. Ou pa yon kò. Alelouya. Ou se yon espri. Ou pa fèt pou viv nan kondisyon sa a. Anfèt, se kòmsi lespri w li anprizone nan kò sa a. Men lespri w pa ka move jan l ta sipoze move la, menm jan lespri t ap move nan Jezi Kris. Alelouya. Bondye vle ou gen yon vi epanouyi. Bondye vle ou gen yon vi, yon vi de pè, yon vi de jwa. Bondye ap rele w maten an, li di w, vin jwenn mwen maten an, apremidi a nan moman sa. Retounen lakay mwen. Byeneme, anpil fwa, nou santi nou gon swaf, nou gon dezi lakay nou, nou pa konn kisa, nou pa konn, nou pa ka jwenn solisyon, men dezi sa, swaf sa, mank sa ou manke a, se la prezans de Dye. Se sa ke nou manke. Pafwa gen anpil moun, gen milyonè ki swiside tèt yo, gen moun ki fin marye, ki gen lajan, a chak fwa y ap apwoche, yo santi yo gon mank, yo santi yo pa satisfè, yo santi yo pa konble, yo santi ke gon vid. Enben, se sa ke nou pèdi an. Menm jan pwason, yon fwa ke li dekonekte l de lanmè a, li soti de lanmè a, li pa ka viv. Yon fwa ke pye bwa a, alelouya, li dezatache l de tè lan, li mouri. Se menm jan ou menm, se menm jan lòm, yon fwa ke li dezatache l de Bondye, pa gen lavi. Maten an, Bondye vle ba w lavi sa a. Li vle ba w lavi an abondans. Nou wè ke menm jan Satan te vle separe Adan de Dye, se jis jounen jodi a li vle separe nou de Bondye. Se plan Satan menm pou l separe nou de Bondye. Alelouya. E se pou sa nou pral jwenn nan 2 Korentyen chapit 5 le vèsè 20, Pòl pral sipliye kwayan yo, li pral di, soyez réconciliés avec Dieu. Alelouya. E Bondye pral ba nou le ministère de la réconciliation. Bondye vle nou rekonsilye avèk li. E si w ap byen swiv atravè le livre de la Genèse, le chapitre 3, nou wè ke se pa Bondye ki te separe l de lòm, men se lòm ki te separe l de Bondye. Anfèt, Bondye pa ènmi lòm, men se lòm ki ènmi Bondye. Alelouya! Se lòm ki ènmi Bondye. Se pa Bondye, anfèt, ki ènmi lòm. Se pou sa, se ce qu'on appelle, en fait, la repentance. La repentance, se lòske ou repann ou, ou repanti de manyè ou te konn wè Bondye. Sispann wè Bondye antanke yon tiran, sispann wè Bondye antanke yon diktatè. Alelouya. Men repann ou de manyè Bondye, de manyè ou te konn wè Bondye. Bondye pa kont ou, Bondye se pou ou li ye. Dieu n'est pas contre toi, mais Dieu est pour toi. Donk maten an, ou sipoze repanti de manyè ke ou te konn wè Bondye. Bon, m gon kesyon pou ou. Kisa ki te separe lòm de Bondye? C'est le péché, n'est-ce pas? Se pou sa jounen jodi an, ou wè anpil moun depi ke legliz yo, malerezman, m ap di malerezman, legliz yo mete peche o milye. Sa ki te separe lòm avèk Dye, c'est le péché. E mentenan, jounen jodi an, depi lòm tande peche, li kouri, li fui. C'est normal. E se pou sa ke Bondye pral voye Jezi pou kapab rekonsilye lòm avèk li ankò. Ou menm ki gon peche, solisyon an se aksepte Jezi. Alelouya, solisyon an se aksepte. Une fwa ke ou aksepte Kris, mentenan ou kapab rekonsilye avèk Bondye. Se sèl mwayen pou kapab rekonsilye avèk Bondye. Sèlman Kris, se misyon Kris lan sa. Li vini pou kapab rekonsilye lòm ki te wè Bondye mal avèk Bondye ankò. Pa gen lòt mwayen ke ou kapab retounen vin jwenn Bondye ke Jezi Kris. E nou wè ke menm kote lòm vin peche, Bondye tou anonse, alelouya, Bondye tou anonse la venue de Jésus Christ. Lorsque il dit à Satan, à sèpan an, alelouya, je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre sa postérité et ta postérité, et celle-ci t'écrasera la tête. Maintenant, une fois que ou aksepte Jésus, alelouya, le Sauveur, le Rédempteur, amen, Jésus-Christ qui est le sauveur du monde, de l'humanité, une fois que ou aksepte l, mentnan ou pral kapab triyonfe de peche, ou pral kapab libere w de peche, ou pral kapab afranchi, anfèt, de peche, ou ap kraze tèt Satan dans le nom de Jésus-Christ. Alelouya. Mentnan, kisa ki anpeche aksepte avèk apèl sa, reponn a apèl sa? Se la connaissance du bien et du mal. Ou gen twòp konesans. Pa apwoche de Dye avèk konesans pa w. Pa apwoche de Dye an konesans de ou menm, men apwoche de Dye an konesans de Jezi Kris. An dote tèm, m ap di w ke fòk ou mouri. Alelouya. Paske Bondye pa t vle lòm gen konesans, lentèlijans, tou sa yo. Paske lòm vin wè ke li ni. Lòm vin konprann yon pakèt bagay. Mentnan, si n ap apwoche de Bondye avèk entèlijans nou konsa, l ap difisil pou nou aksepte. Alelouya, filozofi, nou jwenn pakèt filozofi jounen jodi a. Pa apwoche de Dye avèk konesans, avèk entèlijans ou. Men ou sipoze mouri a ou menm, mouri a swa menm. E lòske ou mouri, mentnan w ap mouri avèk Kris, w ap resisite avè l. Yon fwa ke ou resisite, w ap viv an pè, w ap gen yon vi epanouyi. Yon vi, alelouya, pezib. Maten an, nou envite w pou reponn avèk apèl sa. Reponn avèk apèl Papa w gen pou ou. Bondye pa janm sispann rele w chak jou l ap rele w. Bondye pa kont ou, ankò yon fwa, n ap ensiste sou sa. Bondye pa kont ou. Bondye se pou ou li ye. Repanti w de manyè ke w te konn wè Bondye. E m ta renmen priye avèk yon moun nan moman sa a. Ou gen, m santi ke ou gen volonte, ou gen dezi lan, ou gen swaf lan, men ou pa gen kapasite. E Bondye pral di ke nou pa ba w yon lespri de timidite, men Bondye ba w yon espri de fòs, damou e sajès. Alelouya. Donk, ou gen volonte, men ou pa gen kapasite. Se pou sa ke Pòl pral di, alelouya, nan 2 Korentyen 10, le vèsè 5, e tout otè ki s'élève kont la konesans de Jésus-Christ, nou brize yo. Maten an, aprèmidi a, nan moman sa, je prie que tout, alelouya, fo rezonman, tout otè ki s'élève, alelouya, qui t'empêche d'obéir à la voix de Dieu, qui t'empêche d'obéir au Christ, alléluia, qu'il soit brisé dans le nom de Jésus. Nou rann yo prizonye, alelouya. Nou rann yo prizonye maten an. La kote w ye, nou priye pou ou, Père de gloire, dans le nom de Jésus. M ap mande w fòtifye ma sœur, fòtifye mon frère, alelouya. Ba li fòs, alelouya. Mete fòs ou nan feblès li. Ou di nan pawòl ou, Senyè Jezi, nou pa bezwen yon moun ki pou ansenye nou ankò. Nou pa bezwen fè yon bagay pou nou jis. Sèlman nou bezwen kwè. Alelouya. Nou bezwen kwè tou senpleman. Se pou sa maten an, m ap priye w pou ansenye, Senyè Dye, sèvant ou. Ansenye sèvitè w, alelouya, tout pawòl ou, tout konsèy ou. Nou pa bezwen yon moun, Senyè, ki pou ansenye nou. Tou senpleman, ou mete predikatè la sèlman, Senyè Dye, pou konfime sa ou mete nan kè sèvant ou. Se pou sa ke mwen priye, dans le nom de Jésus-Christ, ke Bondye pale avèk kè w maten an, aprèmidi a. E m kwè ke nan moman sa Bondye ap pale avèk kè w, l ap ba w fòs pou w kapab retounen vin jwenn li, pou w kapab gen yon vi epanouyi. E ou menm ki poko aksepte Jezi Kris, m ta renmen w fè priyè sa ansanm avèk mwen. Di sa, Senyè Jezi, mwen rekonèt ke ou se Sovè limanite. Mwen rekonèt ke ou se Sovè. E mwen aksepte w kòm Sovè m, kòm Mèt mwen, kòm Senyè mwen. E mentnan mwen rekonsilye avèk Bondye. Mwen aksepte w, alelouya, nan lavi m. Mwen fè lapè avèk Bondye. Mwen rekonsilye avèk Bondye dans le nom de Jésus-Christ. Amèn. Yon fwa ke ou fè priyè sa a, w ap triyonfe, w ap viv an pè, w ap mache. Mentnan ou pral dan yon kominote de kwayan ou viv ansanm. Se te byen pou n te avèk ou. N ap gen yon lòt seyans. Nou envite w rete konekte avèk CECR TV sou chèn sa a e abone si w poko fè sa pou w kapab jwenn chak videyo n ap poste. Nou espere ke nanm ou va edifye. Que Dieu vous bénisse abondamment. À la prochaine.